Salut à tous, Mèt Friendly Julien e ti videyo tou kout e pou m bay 2 3 enfòmasyon la a. Premye enfòmasyon apati de premye novanm e Lèzetazini dezinye Nassau, Bahamas kòm kote pou moun al pran viza rezidans, moun ki sou rezidans e pou y al pran, Ayisyen ki sou rezidans pou yo al pran rezidans yo Nassau, Bahamas. Nou espere ke sa a va kontribye a ekspedye anpil rezidans ki t ap tann ki nan wout. Donk, Nassau, Bahamas, se li ki dezinye kounye a la pou Ayisyen pran rezidans. Evidaman, yo di ke si yon moun ta vle pran l yon lòt kote, yo ka konsidere dè eksepsyon, pa egzanp, moun ki Sendomeng oubyen lòt kote, yo kapab konsidere eksepsyon, ou oblije fè demand lan atravè National Visa Center. Dezyèm bagay ke m te vle fè, e enfòmasyon, se dan dosye Boulos la. Nou sonje ke jodi a, jodi a, se 2 septanm, e se 2 septanm ke jij la te bay gouvènman an kòm delè pou te bay rezon poukisa yo deside kenbe Reginald Boulos an detansyon. Enben, sa k rive, se ke le 29 out ki sot pase la a, e gouvènman an te di ke l bezwen plis tan pou ke li bay rezon yo, e li kontakte avoka e Boulos, avoka yo pa t gen objeksyon, donk jij la soti yon òd kote l bay jisko 5, jiska 5 septanm pou ke yo bay, gouvènman bay rezon pou kisa li deside kenbe Boulos an detansyon pandan ke pwosedi e depòtasyon yo ap kontinye. Donk se tout sa m te gen pou nou, epi dènye enfòmasyon an tou m ta pral bliye l, se pa yon bòn nouvèl, se ke Depatman Defans Etazini deside mete 600 e avoka ki nan militè, gen nan yo se sivil men majorite nan yo se militè yo ye, o sèvis de DHS pou ke yo menm y al sèvi de jij e nan depatman imigrasyon, sa vle di ke on seri de moun ou pral parèt devan jij la la, ou gen jijman ou azil oubyen lòt ka, enben se de avoka ki soti nan depatman militè ki pral sèvi de jij, ki pa gen eksperyans, ki pa fòseman konprann imigrasyon, menm si yo ba yo training, lwa imigrasyon se yon lwa ki tèlman konplike, li pral difisil pou moun sa yo kapab sèvi e lè w konnen ke e kote yo soti, militè, donk se yon bagay ki se pa yon bòn nouvèl li ye, n ap gade pou nou wè èske p ap gen challenge ki fèt nan tribinal yo de desizyon sa a. Se tout sa m te gen pou nou, nou konnen tout sa w bezwen imigrasyon nan tout 50 eta yo, e aksidan machin glise tonbe nan tout Florida a, The Law Offices of Friendly Julien, 305 290 38 38, 305 290 38 38.